Yon relasyon k ap byen mache, men nèg la malere. Li te toujou lite pou l rann madanm li ere. Fi a gon bon zanmi ki ap ba l vye konsèy. Kounya l ap egzije mari l, relasyon an vin kraze. Men fi a te gentan ansent, nèg la di pitit la pa pou li. Nèg la vin gen yon lòt fwaye, madanm ni vin anfante. Timoun yo vin grandi, yo arive renmen. Men se aprè y ap vin konnen ke se frè ak sè ke yo ye. Lè w ret avèk yon moun, fòk ou pa egzije li kontan ak sa w genyen. Egzijans bay dlo nan je. Lè w ret avèk yon moun, fòk ou pa egzije li kontan ak sa w genyen. Egzijans bay dlo nan je. Sa pral sou poze w tande, poze w pou bwè de byè tande. M grangou, pa sa m di. M ap kite la pou ou wi. Di ban m lajan, m bezwen lajan m ale. Samantha. Ou ransè m, m vini m pa jwenn anyen m manje. Oh, m ap ba w kou la wi. Ou ban m kou? Samantha ale. E pa stupid la ale. Ah. Samantha ale. M di w m grangou, ban m lajan. Ale! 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 Grangou deja w vin anmède sante moun la. Al fè bouzen pou ou. Ah, figi manzè. Manzè konsèy m pou okipe l vre. Ah, manzè twò stipid menm. Kote m pral jwenn a lajan sa? M p ap travay, m peyi pa okenn moun anyen menm. Fò m degaje m vre wi. Men l ap voye m fè sa k pa sa pou m okipe. Yo, debòde. Debòde. Sa w ap plen konsa? Vin fè w chita la menm. Sa ki w ap plen menm, w ap boude, w ap travay, ou pa konn konsa menm. Sa k pase jodi a la menm? Madanm nan pa ban m manje maten an, li sèlman li soti. Li pa ba w manje li sòti, sa k fè w ap pale konsa oubyen? Ka gon lòt bagay tou ou pa vle mete m alèz ou konnen mwen menm. Epi tou, w ap travay sèlman a madanm nan, w ap travay avè m isi a oke? Ayiti an, m ka jere w menm. Sa k pase menm? Kot madanm mwen menm jodi a? Li sòti depi maten. Sòti depi maten ou di m wi. Depi maten ou di m li sòti, kòmsi li sòti li pa di w kibò l ale oubyen. Li di pou m pa di moun sa. Kòman l di w pou w pa di moun sa menm? E mwen k mari l jwenn. So, ou mèt pale menm. M ap ba w 50 la menm. Li te ban m 100 maten. Li te ba w 100, bon mwen m ap ba w doub mwen menm. Ale kote w zanmi. Padon? Kòman pòt sa fè ouvri la? Ou te gen vizit? Ou pwoblèm a pòt la cheri. M pa gen pwoblèm avè l non, se tou nòmal, debòde la. Li kapab fèmen pòt lan. Se pa travay li. Epi e sou kanape m nan chita. Ou pa gen travay pou fè? Leve non, leve, m gen de twa rim nan dlo a fin bagay yo, oh. Sa w panse l ye la? Oh, kijan w ap pale a nèg la la cheri? Oh, oh, e pa travay li vin travay isit lan? Ebyen, travay li l ap fè menm. Dayè peye m peye l wi. Sa k regle menm? Ah, vin ban m èdèk la non, paske depi maten ou fè m konnen w nan lari epi w antre ou gentan gen pwoblèm ak pòt la epi ak debòde. Hee, anben ou vin pou mwen tou menm. Dayè nou nan kay la la, m kwè m ap kouri sou yon semèn la m pa ka jwenn lajan studio m yo. Fò m fè kò m bèl. Ah bon, ki vle di lè w sòti travay w al travay, pa vre? Hee. Anben ou konnen, fò m tcheke kèk ti djòb dewo pou m ka fè lajan oh. Dayè ou nan kay la ou pa vle teke m. Sa m ye pou ou menm? Kijan pou m te teke w la menm cheri? So, met ou nan yon bèl kay konsa, so nou pran moun pou travay avè nou. Bèl kay la se. Dayè m Oh! An ou pap envesti nan mwen? Kijan pou m te envesti nan ou la? Ale Mike, ou gen lè panse. Kay sa, ou konn konbyen l peye? Ou konn konbyen l peye? Si ou konn konbyen l peye M pa bezwen konn kòman l peye, dayè se ou ki nèg kay lan wi. Son semèn m ap kouri la. Ou pa banm lajan studio, ou genlè pa eta zong mwen, ou genlè pa wè. Enben fre nan je m non. Epi m pa konprann ou tou. Ou sot bwè oubyen ou sot fimen? Pase depi maten ou nan lari, lè w resi antre a, m wè w vin ensite m. Poze w la m ap tòk tòk ou wi. Mike men mwen cheri. Men mwen. M konn ou, ou vin antrave m. M ta m ta fout ou nan yon wonn cheri. Nan yon wonn e bòk nan mòt mi, sa pa m di w poze w. Ki bagay ki fanm ki devan w lan la cheri? Poze w, pa poze w cheri. Lè w ret avèk yon moun, fòk ou pa egzije li kontan ak sa w genyen. Egzijans bay dlo nan je. Lè w ret avèk yon moun, fòk ou pa egzije. Avan yè, m pa tande Wood non. Sa k pase l menm? Kite m kite yon mesaj pou li. Epi pou l kapab vin jwenn mwen. Hey kòkòt, kòman w ye cheri, anfòm? Brèf, depi avan yè m pa tande w, ou pa vin wè m, sa k pase? Mari m pa la non, l al travay cheri. Ou ka vini la pou nou fè yon ti pale, ok? M ap tann ou kounye a avan l vini, ok? Ouff. Hello, hello, hello. Ma chérie, donk m ap tann ou la chita non. Ou menm bezwen ofri m. Menm paske ou di m, misye pa la, ou wè m antre la frape. Di m non, kòman bagay yo ye? Ah, menm jan. Ayayay. Bon kote m, m pa vin la pou m rete non. Paske, ou wè lòt jou m kwaze avè w la, favè ke m te fè w paske a chak fwa m. Non, ou te fè m fache cheri, jan w t ap pale an. Oh. Okontrè, m te pale w de yon dyaspora, pa vre? Men w t ap fè stil ou te vire do ban mwen. Yo, m pa nan dyaspora pitit. Konnen w pa konnen. Ou wè, dyaspora sa ke m t ap pale w la, li jere 1700 dola. Oh, wow. Cash wi. W ap viv wi. E pa bagay y ap ban m moso non. Cash. Kidonk, ou konnen kisa m ap di w? Ou wè, ou te reflechi sou sa m te di w yo, pa vre? Yeah. Ok, m kontan sa. Kounye a la, ti devwa ou pral gen pou w fè, se lè misye antre la, fòk ou montre l ou chanje avèk li, ok? Paske, avèk kòb sa misye te kiyè m nan, m ap ba w ladan l, m pral mennen w fè shopping, m ap mennen w al fè cheve w, al fè zong ou, bèl bagay, ou konprann? Fò w souri paske m ap mete w fre. Ok wè lè misye vin la, demontre misye ke sa l ap fè yo li pa, yo youn pa nan sans ou. Dayè tou, depi semèn pase misye pa janm ban m yon goud la tou mwen menm. Ah bon? Ya, ou pa wè eta zong mwen? Ok, detan w di m zong ou an wè, ou konn kisa w fè? Montre misye ke zong ou sal, kidonk ou, pou fè l santi ke w gon bezwen. Fè kòmsi w ap fè zong ou, epi m pa konnen. Pa fè manje pou li. Pou l ka gentan konprann kèk choz. Depi maten m poko fè manje vre non. M poko fè manje depi ti maten. M genlè pa fè. Tou pwofite. Ok, lè l vin la epi pa okipe l, ou konprann? L ap pale, pa ba l bò. Epi, pa bliye sa m di w la. M ap ba w randevou pou n kapab al fè shopping nan, pou n kapab al nan studio, pou n kapab fè tout bagay. Ebyen ok. Sa jis pou l ka fè yon ti jalouzi. Ya! Pou l kapab ranmase pye l. Si w wè l pa ranmase pye l. Ou mèt lase bòt ou paske moun sa pa bon. M p ap rete. Dakò babe. Mèsi anpil ma chérie. Pa gen pwoblèm chérie. Ok. Yeah, but sa pa pou pwoblèm. Dayè se pou mari m ka fè yon ti jalouzi. Antouka chérie, kite m antre anndan m al pran yon bagay m fè kòmsi m ap fè zong mwen la chérie. Egzijans bay dlo nan je. Lè w ret avèk yon moun, fòk ou pa egzije li kontan ak sa w genyen. Egzijans bay dlo nan je. Hey, gad kijan m tonbe sou Samantha mesye. May manje pou m bay. Kounya m kanpe bò lari a la, sa m ap fè? M tankou yon pòv. Bonswa. Bonswa Samantha. Oh, sa w gen la fache konsa? Kon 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 e. M kite lakay la pou ou, kijan w fè wè m la? Oh, m t ap chache w, m pa wè w, m vin kote w pou paske m tou mache avèk valiz mwen. Sa gen? M grangou. M gon bagay pou m di w tou. Sa gen? M pa konnen men m be chache moun paske ou pa ka ban m manje. Ki moun ou va chache a Samantha? M be chache yon moun pou m manje. Sa w fè? Pou m manje, se pou l travay pou m manje se. Ou va chache nèg? Oh wi. Samantha, twò prese pa fè jou louvri Samantha. Ay! Be. Ou anfòm, Be? Wi, gras a Dye. Ay! Ou genlè chita, ou genlè ap fè zong. Non cheri, m ap manje. Be, kilè w pale avè m konsa, Be? Ou pa t al nan Men ou pa ka wè m ap fè zong mwen, m mande m sa m ap fè la, Lele. Be, ok. Ay, sa w fè la? Sa w fè kite m? B. Sa w genyen, bebe? Li kanpe. Sa w fè konsa, B? Sa m fè? M pa vin la m pa jwenn manje, B. Ou pa konn sa k pase, Lele? Kisa, B? Si w bezwen fanm, si w bezwen pou m fè manje kite pou ou, m ap pale avè w. M pa bezwen konnen. Tab sa, w ap chanje l pou mwen, kanape a kòmanse twò vye, lè fini ankò bagay sa mwen gentan, ni frijidè ni apè m gentan pa vle wè yo la. B kisa? Men si m bay kòb m pral fè sa bebe. M pa bezwen konnen Lele. Enben ou bon chache yon ti bòn ou vin fè manje la pou ou pou l ba w fanm tou. Mwen plus jamais. Kounya ou pa bòn mwen ankò, ou pa madanm mwen ankò bebe. M pa di m pa madanm ou non Lele men fòk ou chanje bagay sa yo. Bebe, sa w ap di konsa bebe, gen lè pou sa wi bebe. Lè a gentan rive dayè. Ki lè ki gentan rive a bebe? Dat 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 m avè yo la. Bebe. Lele fè respè w tande. Jis m santi bebe, menm manje ou pa ka fè kite pou mwen bebe. M te di w wi ou bezwen manje, mwen chanje bagay sa yo mwen m fini. Ah, m ap fè sa avan non bebe, avan. Si tu veux. Merde, santi m ret avè w. Mwen zanmi m nan gen rezon. E konsa, ya, mwen menm, ya, mwen menm, m ap viv. W ap chanje ban mwen wi. Merde, santi m, ti bonòm ya la. Ou ka wè w ap soufri jodi a la epi demen si Dye vle ou jwenn yon moun ki leve w atè ok. Twò prese pa fè jou louvri. So w ap soufri, soufri ak pasyans menm. Ki moun ou pral, ou pral, ou pral rantre kò w ba nenpòt moun nan lari an epi konsa. M pa vle fè konnen, m grangou, m bezwen manje, m bezwen fè mekòp a zong mwen. Sa moun sa tout sa yo gen lè yo, egzijans pa bon menm. M pa bezwen konnen, e sa m te gen pou m di w pase. Pase yè m mal manje epi. Egzijans bay dlo nan je Samantha. Antouka, m ap kanpe bò lari a toujou ale m al chèche yon bagay pou ou. Ale. Jezi, sa fè pa pran moun sou chimen. M sanlè rete m fou. M kite tifi sa nan kay la pou kò l. Paske m pa kòmsi gen yon moun, m bezwen yon moun, met yon moun sou chimen m. Paske m pa pral fè nenpòt bagay pou m ba l manje. Humm, ban m desann pi ba. Ah, merde. Ah, sa pa di mwen gen menm ki fè vi konsa avè m. M soti l pa fè manje kite pou mwen. Li di l chanje avè m konsa. Se pa mwen menm pa fè oubyen. Hoo, madanm ap mande m anpil bagay pou mwen. Kwè m pa jwenn kòb pou m fè tout bagay sa yo. Li kwè travay la pa peye Bondye. Kyèt, se yon moun k ap bay manti zanmi l lan. Li sanble yon ti anlè.